un jour. Fi a kite m dòmi sou kanape a vre mesye pandan tout nwit lan. M panse nan mitan nwit lan li t ap leve l vin fè m antre anndan pou m dòmi mesye. Al gade si l anndan chanm nan. Si, apa l gentan sòti granmaten sa? Mwen anyen pa fè kite mwen leve l sòti. Epi n ap toumante m nan sa m ap fè a, n ap fè m pèdi mizik mwen. Oh, antre non baz. Yo, sa k ap fèt menm? Oh, e la frè. Chè men yon ti mizik n ap fè la menm. Bon, sa e mwen menm. Lè m nan lari kè m kontan wi papa. Sa k pase? Ah monchè men m gon ti lakay la men tèt chaje pwoblèm wi bòs. Kòman, kòman, kòman? Ah monchè bon yèswa se yon kanape, se yon kanape m dòmi bòs, se yon kanape, se yon kanape m dòmi yèswa. Ah monchè men, nou pa janm pa nan kont a fi sa men, nou pa ka kite fi sa fini nèg. Ah. Adje. Gade pa itil la leve la. Epi se mwen k pou ranmase bagay pou li. Li pa menm ranmase anyen menm pou l mete la. M ap tann. M ap tann pa egal la vini. Pa itil la. Wè eta l fè la? Wè? E li konnen m konn chanje bagay la, men gwo jodi dimanch. M ap tann li vini. Pa itil la. Oh, yon lòt sòlda deyò a wi. Oh, Preson, sa k ap fèt? Oh, sa gen la? Mwen misye vini granm maten sa menm, vin tcheke m la nèg. Fò m chita papa. Ah, chita non menn. Bon, sa gen la, sa misye gen la? M ap ban pwoblèm menn. Pwoblèm. Fi a ba w pwoblèm. Ah, yèswa m sou yon kanape, bòs. Sou yon kanape fi a fè m dòmi, bòs. Oh, sèl fanm sa sèlman ou ka jwenn menn? Ah, wi, se pa kesyon de sèl li menn. Sa w genyen, ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn, monchè. Monchè, men misye vin detounen m nan mizik mwen, vin pale m de vye koze fanm men. On vrè fanm ap ba w pwoblèm men. Vin kote w pou yon konsèy, monchè, pou yon konsèy m vini kote w, monchè. Ou pa ka di nèg la kite fi a, menn. Sa k pase menn? Nèg la pa ka ret anndan kay la, menn, tout jounen. Ou pa ka di nèg la kite fi a, menn. Jan m tande a, menn, menm manje yo pa bay misye non, menn. E m tande yo bay misye yon non pa itil, menn. Ou deja pa itil, kite fanm nan, nèg. Bon, mwen konsèy m ka bay misye, chache kòman l ka viv a fi a, menn. Si gon pwoblèm nan li tankou ki pa mache pou l chache ranje sa, men ou pa ka jis di nèg la kite fi a, men ou pa konnen ki pwoblèm. Bon, nèg la pa ka dòmi anndan. Alò, misye kont mwen. Ou kwè sa e zòt w ap pran, nèg? Misye kont mwen. Mwen prèske pa chòv, nèg. Ah, m pa chòv. Bon, nèg la gen tout cheve sa, chòv. Yo, pa konnen, nèg. Nèg la ki pa chòv, pa kite madanm ou non, menn. Pa kite misye, menn. Misye vakabon l ye, menn. Yo, m ta swete men nou tounen lakay ou men. Moman sa men nou anfòm ap baw pwoblèm men. Chanje. Ou kwè pou wè lè nou lòt ti gen gen kap gen gen konsèy ou a men. Ba gen konsèy ou a men. Ou pa ka di nèg la kite fi a men. Mwen moman sa la nèg. Depi yon fanm pa tcheke pou ou, pa tcheke pou ou. ka di nèg la sa. Pa gen anyen k ap di w, se pa yon lòt nèg li genyen dèyè. Depi l pa tcheke sou nèg. Kite madanm mwen m nan kay avè l, kounye a w di m konsa pou m pa tcheke moun kite m menm. Ah monchè. Sa k bèl la menm. Ou gen pou wè la menm. Zo w ap pran. Depi w pa ka dòmi. Non, w ap fè kè nèg la sote monchè. Ah, chè m pa sote bon nèg. Mwen genlè m pap ka vin kote w non menm. M gen mizè monchè. Genlè m ale menm. M ale paske ou pa ba misye bon konsèy. M ap tou fè wout la avè w menm. M ap tou fè wout la avè w menm. Kiyès sa? Oh Jean. Kòman w ye? Sa k ap fèt manman? Mwen anfòm. Dat m rele w la, sa w t ap fè bon? Ou konnen m t al benyen, apre m te pase wè zanmi m sa m tou vini avè l tou kwa. Ok. Sa k ap fèt ti cheri? Mwen byen. Kòman w rele? Alisha. Alisha, non m se Sherley. Ok. Ou gen bèl zanmi. Mèsi. Oh, tèt ou bèl wi manman. Wi, mèsi. Sa k ap fèt menm? M la pou sa m mizik. E sa menm. Mwen wè depi talè a la m panse w ap vini kote m la. Ou konnen vakabon sal pa itil la m te konn ap pale w de li a? Wi. Vakabon sa m prèske kite ansanm avè l wi. E pa vin di m koze. Mwen sa w wè m di se sa, pa ri non. Vakabon sal sa tèlman ap fè m bagay pa itil sa, bon mwen m prèske kite l cheri. Ann tou rive lakay la non men nou ap pwofite pale a madanm mwen mwen menm. Ay se pa sa, aswè a la sou kanape a m ap pran ankò wi bòs. Donk pa gen pwoblèm nan prale menm. La menm nan wout la menm n ap tou konsèy ok. Ann ale menm. Pitit, zen an m te gen pou m te ba ou a, m wè l fin ta kounye a m pa ka ba w zen an. E m wè avèk yon moun m pa konn ki kote w ta prale si se yon lòt kote w t ap fè mwen depi tan m t ap rele w la ou ta dwe gentan vini. So, yon lòt lè, lè w gen tan, w a pase kote m pou nou pale pitit paske nou gen a rakonte. Ah ok, kòm li kòmanse ta la, m prale, zanmi m nan prale lwen. Nou ka rete n ap pale. Ebyen ok cheri, lè w gen tan pa bliye, pa bliye pou tounen kote m. Ebyen m prale. Pou m rakonte w zen vakabon pa itil la. Yon lòt fwa. Ebyen ok cheri. Bye baby! Bye! N ap pran lòt fwa. Ok. Bye! Ya man, nèg la fèm vin banm pwoblèm man, fèm pèdi mizik mwen man. Sou ki mizik m te ye la man? Ok. Ki nèg sa? Se mwen kouzen. Oh kouzin mwen. Kouzen, Sa k ap fèt cheri, kòman w ye? Kòman w ye? Nou gen lontan n pa wè. Lontan sa wi, sa k ap fèt la pitit? Chè ti jèn ki fin la menm k ap eksplike m yon bagay man. Ki bagay li ye? Madanm li mete l kouche sou sofa menm. Kisa? Ah, bagay sa kale ap kale tèt li ou konnen. Ebyen depi w wè sa, li pa li pap li pap li pap regle koze l. Monchè, m pap ba w manti non, nèg sa. Kisa? Malgre w wè l dread, l ap fin chòv ou konnen. Ban m zen non, ban m zen non kouzen. Bonswa cheri. Bonswa. Oh, kòman w ye la, sa va? Anfòm. Sa pase, sa chita non, pa chita wi. Ah, cheri, maten m leve la m pa wè w, kote w te ye? Pa grav. Depi maten m leve m pa wè w, kote w te ye? Depi maten w leve ou pa wè m, kote m te ye? Men ou konnen fò m mande sou ou, menm si w te kite m dòmi sou kanape a, m pa ka pa mande w kote w te ye. Si w te nan kay la, ou t ap konnen kote m te ale, e pa vre? Bon, lè m leve m pa wè w. Chak jou lè leve pa nan mitan zanmi w yo rete. Nan bay blag nan jwe Men si m pa wè w, m pa ka rete nan kay la pou kò m. M oblije tcheke nèg yo, m bay de twa blag avè yo, aprè m tounen lakay mwen. Wi, se paske w p ap chache travay, se paske se yon pa itil ou ye. Wè si w te itil, ou pa t ap nan rete nan chita nan jwe domino tout tan. Monte desann san regle anyen, san regle yon mèd, ou t ap al chache travay, ou te travay. Swadizan di w gen fanm w ap okipe ok w ap mande kote m te ye ou wè li men e paske w pa itil wi ki fè w pa ka wè sa ou wè si w te itil ou t ap wè se sa m t al fè pa itil. Ou pa ka ap di li pa itil pou sa si w se si l fè yon bagay ou ka just pale avè l pou di l konsa men sa l fè w ki pa bon. Wè li se pa bagay pou m ta pale monte konsa devan w. M mande w eskiz pou sa men se misye ki pwoblèm nan. Bwat pwoblèm nan se li. Fò l esplike ni ou menm, ni lòt pa egal parèy li a, lòt pa itil parèy li a. Bon sa yo, m deja wè sa pa gen dwa ba yon bon konsèy. Paske se de pa egal ansanm ki konn ap jwe domino la, monte desann la, se pa anyen y ap regle. De pa itil. Jan w sot di l la, se vre misye p ap ba l yon bon konsèy, men. Mwen menm nan kad m konnen ke mari avèk madanm, ou sipoze gen yon antant antre yo. Mwen menm misye di m fò m vini la pou m pale avè w, paske li pa konnen pou ki rezon, li di yèswa se sou kanape a ou mete l dòmi. Bon. Chaje, nèg sa ap fin cho monchè. Fi a se soti bèl. Men l te wè fi sa paran l tou. Monchè, gen de kote w al antre, monchè, monchè pann. Monchè pann kouzin. Li pa gen zen an nan men l non. Monchè, kouzin, ba yo, ba yo, ba yo klere menm. Mezanmi, sa k regle menm kouzin? Bon li bon wè l te dòmi sou kanape a yèswa, wè yon lòt fwa, se deyò m ap flanke l. Ta swete ke ou menm ansanm avè l, nou met dlo nan diven nou pou nou kapab kontinye menm jan kò jan ke m te konnen nou te ye oparavan. Paske m pa kwè nan moman kounye a nou kapab chanje. E konfli an ka gen yon konfli antre nou non. Baz, tout jan m chèche m pale avè l m pa ka bon non frè m. Tout jan m chèche m pa ka bon non. Ebyen, fòk ke ou padone l. M pa ta swete ke m vin la ankò pou l ta di m ke li dòmi sou kanape a. Fòk ke w fè yon jan pou li. Monchè kouzin, fanm sa son fanm kap bay miche pwoblèm pase janm wè fanm sa lè fanm nan pa renmn miche kouzin. Ah li tou wè sa. Li tou wèl pa renmn. Mezanmi oh oh. Anfèt on nèg tèt an tchan tchan mezanmi. Miche ap fin chòv. Te pale, li di m ou tèlman ba l pwoblèm menm benyen l pa benyen maten an. Menm benyen l pa benyen. Oblije vin avè l la pou pale. Pou ta wè rad Tijèn gen anndan la bagay pye gade. Se pi gwo pwoblèm. Li sankoutcha, li pa itil youn, li sankoutcha de. Bon, m panse ke ou kapab konprann mwen. Si m pa fè l wont devan zanmi l, devan ras li, li p ap chanje. Li p ap gon chanjman bò lakay li. E si w ta bezwen m cool, mwen rilaks avè l, di pou l al chèche travay. Bon, kisa w di l menm nan bagay sa a? Monchè men depi w wè ou kòmanse a yon fanm men fanm nan kòmanse ap mete w dòmi nan salon ou wè fanm nan pa nan may ou se mache pou mache pòch ou. Sese mwen kouzen m pa rantre nan koze sa yo non. Bon poukisa l pa ka ret. Koze manon m pa rantre ladann non. Menm jan avèm ou pa wè sèl mwen k rete la m pa gen moun kap banm pwoblèm. M dòmi m dòmi m pa gen moun kap banm pwoblèm. Ou rantre nan twò gwo koze moun yo madanm a mouche se kite yo. Se konsa m ye kouzen m kare. Oh oh kare enben kare a pa bon pou ou non cheri si w wè sa. Kite yo viv se fi a pou t konnen se nèg la pou t konnen si fi an pa bon pou li. Li renmen li renmen kouzen. Ya kouzin, enben ya degaje yo pase mwen e pa mwen miche, miche pa ka pote plent. Pase lè ou wè fanm nan pa Ou menm fò bal konsèy tou wi. Lè fanm nan pa nan may ou pa sipoze Fò bal konsèy tou, fò pale ansanm avèl paske e ou byen ansanm avèl. E kisa m pral di la kouzin? Se kite m di l kite, degaje l Non li pa ka kite l, li pa ka kite l. Sak pase? Li pa ka kite l. M ta swete ke nou aranje sa. M ta swete ke lè pwochèn fwa m tounen la, pou sa pa pwomèt ankò. Ebyen, m pap ka rete zanmi pa m ou tande bagay yo. M pap ka rete non. Antouka frè pa gen pwoblèm non. N ap wè. Tout bagay ap bon. M swete tout bagay ok. Tande? Ebyen, m swete ke ou dòmi byen aswè a wi sou kabann nan. N ap eseye gade si n ka ranje sa. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm bòs. Kouzen, m wè se move konsèy w ap bay. Epi m pwale wi. Kouzin, Paske nan ka sa ou pap ka gen fanm non. Ah, kouzin li pa ka fè menm jan avè m depi l te rete. Pou rete nan kal pou l fè menm jan ansanm avè w, mete nan kal bawon. Oh oh monchè, ebyen m ale kouzen. Ka m ale, m ale, m ale. Wa regle koze w ansanm a zanmi w. Bon m di w. Kounya la, ou gen malandren parèy ou yo, lè m gen yon pwoblèm ansanm avè w, ou al rele yo pou al esplike, e pa vre? Wi cheri, jan n ap fonksyone a pa bon mwen. Fò m oblije mande kèk zanmi konsèy pou m konnen kisa pou m fè. Lè ou konn gen pwoblèm avèk fanm yo, èske yo konn rele w Alex se yon big patnè m ye wi. Big patnè w? A vle di, ou vle di ti wouj la, jan m wè l ye a la, tout kote w ye nan tout kwen lavòl la la, ou vle di l ap ba w bon konsèy la li menm? Enben si l t ap ban m yon bon konsèy, m pa t ap vin a misye. Nèg k ap ban m mwen, ou pa avè m vini la? Avè l ou vini la? Konbyen ou konn sa k pase apre de jodi? Wè lè m gen pwoblèm la avè w, swa ke ou pran men w pou m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Wè lè jou ou vin avèk youn la ankò la, mwen avè w dezòmèdi. Si m ap pran ko de twa tabòk anndan kay la, se rete pran de twa tabòk ou paske se yon pa itil ou ye. Men se ou menm ki pou fè m pa vin avè yo wi. Chèche yon jan pou nou ranje tout bagay. Chèche yon jan? Wi. Enben oke, jan nan men w deja. Men depi ou pa chèche yon fason pou nou ranje tout bagay, y ap toujou ka vini la. Epi pa fè m pa fè m pale anpil la. M te tande w t ap plenyen m al benyen, m al degaje m benyen kounya. Si w vle. A si m vle, fòk mwen benyen.